Byenvini sou chanèl k ap verikile enfòmasyon toupatou nan peyi Dayiti kou aletranje. Ebyen, ou menm ki poko fè pati de kominote sa, fè sa kounya, abòne, mete notifikasyon an sou tout. E ou menm ki abòne deja, n ap di w yon gran mèsi, kontinye enfòme avèk chanèl sa, e nan tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, kèlkeswa aktyalite a. Ebyen, medam e mesye, se toujou menm batay la, menm goumen an, dosye Bwa Kale a, k ap pran yon nivo ki menm fè nèg yo ap kite zòn ke yo stab la pou y al pran lòt zòn. Ebyen, aprè nèg Ti Lapli yo te fin anvayi moun zòn Caridad, kote nèg yo te mete anpil moun nan zòn nan deyò, tèlman nèg yo t ap bay zòn nan panik, e se menm chantaj la k ap kontinye, paske gen yonn nan nèg yo k tonbe e se yonn nan sòlda nan menm baz la ki touye nèg yo, paske kounye a nèg yo vin gon gèlè kesyon gwo venn nan baz yo, ebyen nèg yo anvayi moun zòn Caridad, ebyen nèg yo nan sa yo vòlè yo, tout se yon sèl yo renmen. Men e pa e vrè enfòmasyon an, ebyen aprè nèg yo fin anvayi moun Caridad, ebyen lapolis swat udmo sèke nèg yo nan savann pistach, ok, sèke Ti Lapli, ebyen Ti Lapli kouri. Tout tande w tande nèg yo bandi, bandi se nan bouch, bandi se yon kote yo ye, pas, mwen m di pa gen bandi vre, paske depi w wè nèg la, m poko janm wè yo pran bandi la pou l pap depale anba men lapolis. Paske bwa kale a tèlman cho, nèg yo pè bwa kale a, dosye bwa kale sa nèg yo pè l. M poko janm wè ke lapolis kenbe yonn pou yo pap depale. Ou bandi, mete kran. Jan lè nou gen gwo zam nan men nou, n ap terifye pèp la. Ok, nou moutre nou envensib, kou yo touche nou, nou depale, nou pipi sou nou, nou twalèt, nou fè tout bezwen nou, on sou plas. Ebyen, lapolis anvayi nèg yo, sèke nèg yo, ok, savann pistach. Ebyen, Ti Lapli kouri anba bal, kote Ti Lapli pèdi nenpòt 3 a 4 sòlda. Misye pèdi nenpòt 3 a 4 sòlda e tarif polisye yo pa genyen l, paske polisye yo menm, aksyon k ap mennen nan moman la, se yon aksyon ki pa gen patipri. Sa fè, depi w tande yon polis mouri la, konnen se vann yon gran tèt nan pnh la vann. Ok Ebyen lapolis sèke nèg yo savann pistach li savonnen nèg yo anba katouch ti lapli kouri anba bal pase nèg yo panse yo ka fè sa yo vle nan peyi dayiti yo pa konnen nan ki nivo bwa kale a li menm li mechan nèg yo pè rete nan zòn yo pase yo pè pou bwa kale a pa rive sou yo jan yo wè izo ap pase mizè nèg e nèg swat yo lame anvayi vilaj ap bay nèg yo bra kale san relach 7 sou 7 ok 24 è sou 24 ap pouse nèg yo pa lache nèg yo yon may menm nan vilaj ok izo pèdi anpil bon sòlda anpil nèg ki li te alèz avè nèg ki konn chita e rakonte tout afèl izo pèdi anpil nèg sa yo ok ebyen nèg e ti masansè yo nèg e ti lapli yo ebyen nèg yo tèlman pè pou dosye bwa kale sa ebyen nèg yo anvayi moun ok yo anvayi moun yo ebyen lapolis sèke nèg yo savann pistach e byen li mete bagay nan men nèg yo kote nèg yo pèdi nenpòt 3 a 4 sòlda ok nenpòt 3 a 4 sòlda k tonbe ebyen e se toujou ti lapli pete kouri ti lapli kouri anba katouch ok sa vle di e gon grenn bagay ki atire atansyon m se lè Lè ameriken mete yon ranson pou moun ki bay tout enfòmasyon de kote nèg sa yo ye. Alòske, e vire tounen, gen jounalis etranjè k ap vini. Avan yè la, gon jounalis etranjè ki vini kot Ti Lapli, vin e entèvouvye towo a. Vin entèvivye, ok, vin entèvivye towo a nan baz li. Kote misye ap moutre zòn nan bagay, jan moun yo ap rele l papa nan zòn nan. Anpi lap anpi e aletranje di w yo pa konnen kote nèg sa yo ye. Ebyen, pèp la ap bay tèt yo jistis paske se nou ki bay nèg sa yo zam, se nou ki mete nèg yo nan nivo nan nivo sa ke yo ye la. Paske nèg yo santi yo nan yon nivo menm prezidan pa bòpè yo, ok, senatè pa e frè yo, pa pa tonton. Nèg yo pran pouvwa nèt nan peyi Dayiti. Ebyen, nèg swat yo sèke nèg yo nan savann pistach. Ebyen, yo bay nèg yo bwa kale paske nèg yo fè moun nan zòn nan kouri kite zòn nan. Ebyen, lapolis atake nèg yo. Anpil bwa kale. Ti Lapli kouri avèk ti rès sòlda l yo. Kote misye pèdi nenpòt 3 a 4. Tarif la ka plis, men se sa ki vin jwenn nou pou lenstan. Ebyen, ann tande yon ti detay, n ap retounen touswit aprè, e nan yon ti tan ki pa twò long. 3 moun ki arive mouri zòn Caridad, Cité Lumière, e o nivo popilasyon sivil la. Men bandi yo jiska prezan Dimi k ap eseye, k ap eseye wè si a antre nan zòn nan, men yo jwenn replik, yo jwenn lapolis de polisye an sivil ki kanpe goumen avèk yo. Donk, jiska prezan kòm bilan, nou gen de enfòmasyon ki relatif kòm kwa ta gen de moun o nivo de la popilasyon sivil ki arive viktim. Men jiska prezan, nou konnen bandi yo gon estrateji, depi yo ta gen yon frè yo ki pran bal, yo kouri avè l an sekrè. Donk, pou le moman, nou gen enfòmasyon e kòman sa ta ye pa rapò a bilan bò kote bandi yo. Men, mesye, se tan n ap swiv. Nou espere ke lapolis va gen batay la nan kad afwontman sila. Se mesye Ti Lapli yo, pou n konfime la. Se Ti Lapli yo. Mesye Gran Ravin. Wi, nou konnen Ti Lapli, e nou konnen e zòn sa, Fò Mèkredi, Ti Lapli, e Fò Mèkredi, Savann Pistach, se Ti Lapli ki, jisteman, pa di k ap dirije zòn sa, men ki bezwen rekipere zòn nan, men e pa bagay ki, e pa twò fasil pou yo. Pa bliye gon komisarya anlè a, apa de sou komisarya Savann Pistach la, ki deside kanpe fè fas kare, e lapolis pa deside bese lè bra. Jiska prezan, son afwontman li ke l ye, e lapolis pa deside bay vag, popilasyon tou deside kanpe fas ak lapolis, lè n pale de popilasyon, presizeman nan zòn Site Limyè, Caridad, ebyen moun sa yo la yo deside kanpe, menm si gen anpil lòt moun tou ki deja kite zòn nan pou kapab bay lapolis lè a pou toke kòn yo avèk mesye yo. Donk n ap swiv, men nou konnen pandan wikenn nan la, bagay la kapab bokou plis avantaje pou polisye yo, dan la mezi ou lekòl p ap fonksyone, ebyen n ap swiv finalman èske lapolis ap gen rezon sou mesye yo, men yon fas a fas e ke nou rete n ap swiv, medam mesye nou konnen mouvman Bwa Kale a, mouvman Bwa Kale a, e nou wè kèk tan la dèfwa li monte li desann, dèfwa nivo a monte, nivo a desann, donk se sa ki eksplike souvan Mesye Ti Lapli yo menm yo di yo pap ret anndan lakay yo pou yo vin pran yo paske mesye yo pè tèt yo pè mouvman Bwa Kale a men lesansyèl nap tann nap swiv finalman kilè lapolis ap fini kilè popilasyon an lapolis ap fini pa ebyen jwenn yon solisyon avèk mesye Gran Ravin yo nou konnen apa de Vilaj de Dye ki ap bay pwoblèm depi byen dè tan men Gran Ravin li te la li te la depi byen lontan depi aprè 86 depi aprè Divalye. E Gran Ravin se youn nan repè bandi kote ke bandi, ki kachèt bandi, e nou konnen yo t mesye sa yo te gen konivans otorite ki te konn ap ba yo zam, an tout ansyen gouvènman k pase yo, ebyen mesye sa yo se yo menm ki pi ansyen, paske lè wap pale de bandi, Dimi, ou wè Gran Ravin, ou wè e Vilaj de Dye se prèske pa lontan, men Gran Ravin paske fòk otorite yo ta jwenn yon fòmil pou yo wè kòman yo kapab pasifye zòn sa, nou konnen Gran Ravin te gen komis, te gen sou komisarya, epi finalman nou sonje lòske Ti Lapli te boule komisarya. Jouthe te di Ti Lapli se gran van Ti Lapli te minimize sa, ebyen sa k fè nou wè depi sou PM Jouthe yo livre anndan bay bandi e kounya la se bandi k ap domine e nou konnen anlè sa gen Marana gen gen yon campus inivèsite Maranatha ebyen tout zòn sa yo ebyen yo livre a bandi e rive jiska avni Fouchan ebyen nou n ap swiv medam mesye n ap swiv nou espere lapolis ap gen rezon ankò yon fwa. Ta vle ede yo detwi detwi e ede yo detwi Savyen yo prè pou yo akonpanye l. Donk eske tout fwa ke mesye sourit yo yap fin e elimine e mesye Savyen yo aprè pou yo remèt zam yo ak lapolis, se sa ke nou ta espere. Men sepandan pou le moman aktyèl, popilasyon nan sal twouve l la, li livre a li menm, lapolis pa vrèman vrèman gen kapasite pou l kapab mete lapè, men nou wè la nou kapab atann la yon beny de san o nivo Latibonit e pandan jodi vandredi a la kote gen preparasyon kap fèt nou wè seremoni se kòmsi seremoni mistik. Zam a la men, kòmkwa y ap aprete yo pou y al frape mesye Savyen, y ap aprete yo deja kote daprè enfòmasyon, mesye Kokorat 100 ras yo ta deja a bou de minisyon, yo ta deja, minisyon yo kòmanse fini, ebyen kote ke yo ta deja anvayi zòn yo la. Donk n ap tann, n ap swiv, èske pandan wikenn nan la, mouvman Bwa Kale la ap kontinye, èske pandan wikenn nan la, moun Latibonit yo pral fè yon sèl avèk mesye e baraj yo, mesye Savyen, mesye e Jan Deni yo, pou ke yo mete fen a bay bandi sa, jan Salomon sot di l la. Wi Salomon. Vwala, donk nou menm nan kèlke minit, medam, mesye, nou pral eseye wè si gen posibilite, jan nou te pwomèt ou, nou pral eseye wè si gen posibilite pou nou fon ti pale avèk sitwayen sa, nou wè ki te nan rankont lan, jisteman nan otèl lan, ebyen misye te kase met nan men, e bon, an kèlke sòt, en. Donk nou pral wè si gen posibilite, jan nou di l, nou pa konn si sinyal nou ap pase. Nan kèlke minit, medam, mesye, byen ke nou konnen ke mesye yo, mesye dam yo se nan fè nwa yo ye kounye a la. Depi moun ki t ap travay pou met kouran, yo te asasine l. Men pou kounye a la, nou nan fè nwa, Nou pral eseye wè, nou pral eseye fè tantativ la pou nou wè si nou te kapab omwen jwenn li pandan ke nou konnen gen lapolis k ap mennen operasyon. M pa ka di, m pa ka, nou pa konn si se operasyon k ap mennen pou nou onèt. Nou pa ka, la nou, nou pa ka di si, nou pa konn si se operasyon k ap mennen an di nan zòn Gran Ravin nan, men se jis ke nou konnen ke gen anpil tire la ant lapolis pi mesye Ti Lapli yo, sa enpòtan frè m. E fò nou pote yon presizyon pou moun yo, non sèlman èske se operasyon ou pa, men e ès pa bliye e nou pale de Savann Pistach, Savann Pistach se yon zòn e ki pa twouve l ki pa twouve l twò lwen de Gran Ravin e se nan tèt mòn nan. Donk lapolis ki an mòd, nou kab di an mòd defansif paske se bandi yo ki atake, bandi yo k ap eseye pran zòn, pran e elaji teritwa yo. Ebyen ki fè ke lapolis yo menm yo oblije kanpe goumen, lapolis oblije an mòd defansif, y ap eseye e repouse mesye yo, se sa ke l ye. Nou konnen lè w di operasyon, se lapolis ki menm ki ap atake, men lè w di, lè nan sa ki gen la a se yon fas kare, se yon afwontman ki gen ant bandi ame avèk lapolis. Ebyen, medam e mesye n ap tou pwofite fè w konnen ke nèg Luckson yo, bandi Luckson yo, nèg yo pran anpil kou, kote nèg yo pèdi anpil bandi, e ta fè kwè ke Luckson pran bal, sa gen yon bon ti moman, paske misye pa twò reyaji sou rezo a e pa parèt tèt li tou, paske nèg yo pran anpil kou nan men lapolis e sesi, e te gon moman ki te rive la, e nèg yo te arive ap fè echanj de tir antre yo menm, lè w gade ke plizyè bandi tonbe, lapolis pa pa entèvni nan sa, se pa lapolis ki mete nèg yo atè, ebyen se toujou yon bèl bagay si tout baz yo te ka fè konsa, chak yon grenn bagay e lage yon grenn bagay nan men yo pou tout renmen l epi pou gen batay pou len tchwe lòt. E se konsa ki rive nan baz Savyen yo, kote plizyè nèg tchwe lòt nan echanj sa tire ap tire sou sa paske gon dosye de byen ke yo jwenn oubyen yon bagay yon sa yon bagay yo jwenn yo vòlè ebyen tout renmen l ebyen len vide bal sou lòt e se konsa gen plizyè nèg nan Savyen ki tonbe plizyè nèg nan Savyen ki tonbe e san lapolis li menm pa manyen yonn e n ap di w ke nèg yo pran anpil kou Luckson yo pran anpil kou paske nou pa tande nèg yo nou pa tande nèg yo Nou pa tande nèg, nou pa tande Luckson, paske misye ta sanble l te pran bal nan afwontman ki te fèt sa gen apeprè 2 semèn. Towo a li menm, depi w tande pèse, se ke e pa nenpòt pèse. Paske nèg sa yo, sa yo fè pou yo pa pèse. Depi w tande pèse, se pa nenpòt pèse. Ebyen, medam e mesye, n ap raple w ke batay anndan vilaj la, l ap kontinye san kanpe, rèd mare nan dèyè Izo vilaj, paske fòk Izo fini apre sa pou n al pran, e pou n fè swivi, paske nou pa ka kòmanse yon tèks epi nou pa fini l, nou kòmanse yon operasyon fòk nou fini l ok anndan vilaj e se toujou menm nan dokiman menm dosye a manman pitit mare vant tout moun se kouche plane epi lapolis ap fè travay li ebyen pa bliye w sou koze lakay enfo kèlkeswa kote w ye brezil kanada chili meksi sendomeng ebyen se la wap enfòme avèk chanèl pa w la.